while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. Pou ou menm ki nouvo sou chanèl lan, non pa m se Rosemana Fans. Mèsi avèk ou menm ki abòne diran semèn nan, e mèsi avèk ou menm ki toujou konekte ansanm avèk mwen, ki pa janm lage m. Mèsi pou kòmantè yo, mèsi pou like yo, e mèsi paske ou ede m pataje chanèl lan. So, pou m antre nan videyo a, ki videyo jodi an se fanatik ki te poze m kesyon, men kesyon li te poze m nan ki konsène de yo menm, ki ide pa m ke m t ap pote si sa ta rive m oubyen si ke m te ka nan pozisyon sa. Ok, n ap retounen apre poz la. Know it's been a while. I was in denial about my life. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. Ok, jan m te di nou an, nou retounen apre poz lan pou m vin reponn, epi tou pou m vin bay ide pa m, si se mwen menm, kisa ke m t ap fè oubyen ki reyaksyon ke m t ap fè. Mwen te ekri kesyon yo nan yon kaye pou m ka reponn pou nou. Premye kesyon an, mwen te ekri kesyon yo la, premye kesyon an, èske yon fi ka mande yon gason maryaj? Pou mwen menm, yon fi ka mande yon gason maryaj, se menm jan tou, jan gason an mande yon fi maryaj, nou menm nou ka mande l. Sa pral depan de tan ke w gen ansanm avèk moun nan, sa pral depan de kòman ke w santi relasyon an oubyen moun nan gen yon ti jan pou l pè pou l di w sa ou menm tou si w santi ke w prè pou li, but ou ka mande l, ok. Dezyèm kesyon an, èske li enposib pou yon fi koze avèk yon gason? Li pa enposib, paske si ke w santi ke w renmen moun nan, like ou ka rive sou moun nan, ou jis di moun nan w renmen l, epi tou, bon, se menm jan gason rive sou fi a li mande l renmen, epi tou ou menm ou renmen ansanm avèk li, but si w renmen moun nan, ou ka rive sou moun nan, ou poze l kesyon, like ou kòmanse jan ou wè gason konn abitye koze avèk fi an, ou jis chèche, ou chèche stil pa w, like ou vin sou moun nan, ou koze ansanm avèk li. Li pa enposib. Pou mwen menm, li pa enposib. Si m ta nan pozisyon sa ke mwen kontre ansanm avèk yon moun, mwen santi ke m renmen moun nan, like, m ap met talan m deyò, m rive sou moun nan, m di, m salye li kòrèkteman, epi tou, m di l ke m renmen l, epi tou anyen ankò. Li pa enposib, ok? Twazyèm kesyon, ki konsèy ou ka ban mwen paske mwen ta renmen, mwen te renmen avèk yon moun, yon moun li kite m, kounya mwen jwenn yon lòt moun k ap fè kè m kontan, epi li vin arive mande m tounen. Ok. Ou te nan yon relasyon ansanm avèk yon lòt moun, epi moun sa a vin arive kite w paske li t ap malmennen w, oubyen ke relasyon an pa t byen mache. Ou vin arive kite moun sa a pou ansanm avèk yon lòt moun. E moun sa a ou fè konnen ke moun sa a fè w souri. Pou mwen menm, si m ta nan pozisyon sa a ke mwen ki tan kite moun sa a, ki t ap mal viv ansanm avèk mwen, ki pa t pran ka m, like, m oblije kite li, men m pa gen rezon pou m retounen ansanm avèk li. No. Mwen p ap tounen ansanm avèk li paske rezon ki fè m p ap tounen ansanm avèk li, mwen deja nan yon relasyon ki rann kè m kontan, m toujou ap souri, m pa gen kras pwoblèm, like m p ap tounen ansanm avè l. Pou mwen menm, mwen p ap tounen. M pa konnen pou ou, men si toutfwa ke w ka reflechi, depi w ki tan pran yon moun sou moun ke w te gen an, like te gen yon separasyon, pa gen retounen. Pou mwen menm, m pa retounen. Paske li pa yon bon ide, like m pa pral di w la tounen. Men si toutfwa ke ou nan relasyon, moun nan t ap maltrete w oubyen relasyon pa t mache, stop. Yo, gen yon bagay ki te pase, then nou kite, nou kite nèt. Pa gen rezon pou paske m gitan jwenn yon moun. Epi tou, gon pwoblèm. Koupe sitirans lan avèk pale ansanm avèk moun nan si ke ou gitan jwenn yon moun k ap fè w souri. Moun nan ap fè w souri, pa chèche moun sa a pou l vin sèvi kòm baryè nan relasyon nèf ou genyen an. No. Koupe sitirans lan. Pa pale ansanm avèk misye pou l pa annwi w, pou l pa ba w pwoblèm, like pou w pa rive vin rayi moun sa ke w avè li an. Sitou ke ou di m w ap souri. Si ke w ap souri, koupe sitirans avèk ex ou pou l pa ba w pwoblèm. Ok? M panse ke w ap satisfè de repons sa. Katriyèm kesyon, Mwen gen papa pitit mwen, nou kite. Kounye a koz timoun nan li mande pou mwen retounen ansanm avèk li e mwen kintan gen yon moun nan vi m deja. Cheri, si ke ou gen pitit ansanm avèk moun nan, premye bagay ke m ap di w, pitit pa kenbe yon relasyon ni kenbe yon gason ki gintan maltrete w, ki gintan pa bezwen w, ki gintan fè w sibi tout vye moman yo. Pa antre nan pitye pèsòn pou pitit la. Dayè ke ou gen pou prepare avni timoun nan e ou gen pou prepare avni tèt ou. Pa koute pyès moun ke ou te kintan kite l, moun nan si ke l t ap gen pitye, li t ap gen pitye, premye bagay li t ap gade, li t ap gade de se pitit lan ke l gen ansanm avèk ou a, si gen de bagay l ap fè w, li pa t ap janm ka fè w li. Men pa kont, li vire do l, li kite w ansanm avèk timoun nan. E li t ap maltrete w. Ou jwenn yon lòt moun, ou gentan nan yon relasyon avèk li, si tout fwa moun sa ou nan relasyon avèk li an, li ka ede w avèk timoun nan, ou menm tou, make sure ke ou jere moun sa k ap ede w la. Make sure ke ou jere moun k ap fè w souri a. Pa kite pyès moun. Dayè ke ou wè si li menm, jan m di nou an, li t ap stab ansanm avèk ou, li pa t ap gade de erè w, li pa t ap gade de lòt bagay, li t ap jis rete pou timoun nan. Men si tout fwa ou wè sa pase konsa, like, lache pye w. Ou pa gen ni dwa panse pou timoun nan ou pral tounen ansanm avèk papa pitit ou. No! No, no, no! Ou pa bezwen tounen ansanm avèk moun sa. Si moun sa te bezwen w, li t ap fè mye de li menm. Menm ke erè an ta soti nan ou menm, li ta soti nan li menm tou, m panse ke li t ap gen pitye. Ok, sa pou fè pou misye, misye ap okipe pitit li kòmsadwa e ou menm si ke ou gen yon relasyon deja, ou gentan antre nan relasyon avèk lòt moun sa, ke m pa wè rezon like pou al retounen avèk misye. Pase yon kondisyon avèk misye, ke l okipe pitit li oubyen li ede w, menm ke l pa ka ede w a 100 pousan, menm a 90 pousan kòm pou timoun nan, li ka ede w epi tou ou menm pou fè vi w pa w. Ale retounen again avèk moun sa, li fè w menm bagay la ankò. Li retounen fè w menm bagay la, si tout fwa li panse li ka fè w peye yon konsekans, paske pafwa laplipa de gason, depi ke yo te kite w, ou wè yo mande w tounen w retounen, waw, m pa konnen si se pou byen, si se pou mal. Pafwa moun sa ka chanje, men tou moun sa ka fè w peye sa ke w te fè yo. M konseye w, non. Pa retounen ansanm avèk li, li pa enpòtan. Jere vi w nan moman sa, jere tan w, okipe pitit ou, si ke w ka fè yon biznis pou okipe pitit ou, okipe pitit ou. Paske ou menm lavi pa fini. Yon pitit pa vle di lavi fini, yon pitit pa vle di ke ou pa ka jwenn yon lòt gason. Yon pitit pa vle di ke ou pa ka jwenn yon gason met bag nan men w, yon pitit pa vle di ou pa ka jwenn yon gason fè yon kay, ba w machin, no! Se pa lavi k fini, ok. Men pa kont, fè anpil prekosyon pou pa di w ke ou fè yon menm erè ankò, erè w te fè jodi ou te fè demen an, pou pa tounen fè l ankò. W ap jis met tèt ou sou zepòl ou, dayè ke w gentan gen yon pitit, kounye a ou konn kisa pou fè. Ou gentan konn doulè, ou gentan konn premye etap relasyon lan. Dezyèm nan, w ap fè mye de ou menm pou pa fè nenpòt bagay, epi tou pou pa kraze relasyon an, pou pa rive pase anpil gason. Yon ti egzanp trè klè, w ap gade, m ap gade yon videyo avan yè, yon ti dam Ayiti ki gen 19 an. Li fè yon premye pitit, aprè sa, papa a te konn okipe l. Lè l vin konnen manzè ke ansent pou yon lòt moun, li pa okipe l. E pa kont, menm li menm 19 an, li fè yon timoun ankò. Poukisa? Pafwa moun nan konn al pran yon moun jis pou ka ede l ansanm avèk premye sa l te genyen an. Men pa kont erè an vin pase. Li vin arive pran yon lòt ankò. Sa vin koz tou, waw, vi an kòmanse ap mal mennen pou li. Kisa li fè? M panse ke tout Ayisyen ka gade videyo sa paske videyo sa sou tout rezo. Sa te vrèman choke m e lè m ap gade videyo sa dlo arive soti nan je m paske m santi se yon doulè. Kisa l fè? Dezyèm pitit lan, lè l fin akouche l, li ba l klowòs. Lè yo poze l kesyon èske l te la lè l t ap bay pitit lan klowòs la oubyen lè l t ap trepase l, li di non, li jis pran timoun nan, l ale, l al lage l nan yon lanmè. Ou konprann? Men, poukisa? Ou menm gason ou ansent fi a, ou vin di l li pa pou ou. Pandansetan avan ou te di wi se pou ou li ou te kòmanse okipe l. Lè pitit lan fin fèt lan ou di li pa pou ou. Kisa l fè li menm? Li touye l. E m ap gade nan dènye pawòl li di, si ke l t ap touye, li t ap touye premye a deja. Men pou moutre w ke se yon sikonstans ki fè moun nan arive nan limit sa. Men mesye yo, ann fè mye de nou menm. But m konnen m pa ka fè, m pa ka chanje, m pa ka sesi, men si ke nou arive ansent yon fi, kit li pou ou, kit li pa pou ou, gen tout prèv, ou ka fè ADN aprè pou w bay, men okipe timoun nan. Moun nan pa ta bezwen rive nan faz ke pou l arive tiye timoun nan. Humm. Yon timoun 19 ans, ou ka panse si Ayiti te gen yon mye de sa, timoun nan te ka al lekòl, epi tou pa kont, paran yo tou. Lè yon timoun fè yon pitit, sa pa vle di pou nou mete l deyò pou sa pou l al pase mizè. No. Se poutèt sa ou wè mwen menm chak jou m toujou ap di Bondye mèsi paske manman m li te fè anpil bagay pou mwen. Like lè m te arive ansent se pa t yon moun ki te di frank ou deyò ale li p ap sesi no. E pou mwen menm pou byen di w papa m li t ap fè l jis li fè l twòp. Li t ap flank mwen deyò. Men manman m no. Mèsi paran nou. Pran mye de sa. Lè yon timoun fè yon pitit, se pa lavi k fini pou sa. Paske w pa janm konn demen. Lè w pran timoun sa w mete l deyò, w ap fè l pase mizè, li di se kay moun li te ye, moun yo mete l deyò. Like ou ka santi sa. Imajine w pou paran moun sa ap gade videyo sa, kòman w santi w? No, fò w ka di m kòman w santi w, kòm nan moman sa, ki kè w genyen. Gade kounya la. Mesye, ann fè mye de nou menm. Okipe timoun yo, menm ke nou pa genyen. Se vre m konnen Ayiti pa, se pa bagay serye vrèman vre ki genyen, men si ke ou ka manje yon pen, timoun nan ka manje yon pen. E nou menm medam fè anpil prekosyon. Lè w avèk yon moun ou kitan fè yon timoun, se yon premye echèl li ye. Swa w met kapòt oubyen tou pran planin pou nou pa fè yon lòt. Paske moun nan depi w wè w imedyatman ke w ansanm avèk moun nan li kitan li konnen w gen yon timoun l ap mande w timoun, lache pye w. Mwen menm m ap lache pye m paske fòk moun nan wè avni nou avan. Fòk li wè kòman demen nou ap ye anvan. Se pa fòseman ke la menm ansanm avè w pou ki ta ap mande m timoun. Like li pa fè sans. Li pa fè sans ditou ditou ok. Senkyèm kesyon an pou m ka fini avèk videyo a. E èske li posib pou yon fi jere 2 gason e li renmen ban mwen ide paw. Kòman yon fi ka jere 2 gason? Bon m pa di li son bagay ki enposib non paske gen anpil moun ki fèl. Paske gen anpil moun ki jere 2 relasyon, 2 gason tou paske M tap gade yon video yon dam ki te nan entèvyou like li di konsa wi li ka gen maril nan kay epi tou li gen yon mennaj. Mwen menm ka pa chwazi fèl, ou menm tou si ke ou poko nan pozisyon sa pou fèl pa fèl, pa eseye. But petèt ou ka mandem ide paw, men si se yon ide ou gen pou al fèl e lap enposib paske pafwa ou konn ap bat pou jere 2 relasyon epi tou ou vin nan lòt. Ou fin nan loz like ou pa ka jerel vrèman vre gon jou yap kenbe w lap vrèman lèd anpil lap lèd anpil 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 m pa fin renmen lè moun fèl men m pa kont yon moun ni tou m pa jije yon moun ki fèl m pap janm jije yon moun kap jere 2 relasyon petèt moun nan se biznis pal li ka fèl petèt moun nan Li ka ansanm avèk yon moun, gason an pa janm ba li epi tou li gon lòt ti blòdè deyò oubyen li gon granmoun deyò jan yo konn di k ap jere l. Paske li pè al mande entèl bagay sa yo like kounya si li oblije al pran lòt moun pou ede li avèk bezwen li. So, pou mwen menm m pa t ap fè l men ou menm m pa konnen si se eseye ou pral eseye. Si se eseye ou pral eseye li vrèman lèd. Si ke ou ansanm avèk yon moun nan yon relasyon ou wè li ka ede w, li ka ba w kèk ti bagay ke ou bezwen, like ret solid ansanm avèk li. M pa konseye w al jere 2 vi an paske gon lè y ap kenbe w kanmenm e l ap vrèman difisil, l ap lèd, w ap parèt lèd, lèd, lèd anpil, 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 anpil. E m konn gason pa sere kras y ap fè moun pou ok. Se la nou mete fen nan videyo a, pa bliye like, kòmante, pataje, abòne jis pou pa rate videyo yo. N a rewè ankò nan lòt videyo.